Sanfwa nou. Sa k sèten, se ke nou pral genyen pou nou fè dè zechanj ki pral pèmèt omwen popilasyon an edifye une fois pour toutes. Donk kesyon yo ap vini de part et d'autre, Guerrier ka poze l, mwen ka poze l, e oditwa la tou kapab ede n. Poukisa? Se pa paske nou zòt bò isi a nou erije n an tribinal, men kòm Karayib se radyo pèp la e an jeneral gon ansanm de gran dosye Guerrier se la ou trete avan. Menm lajistis pou nou pa fè n okouran, se aprè Karayib fin trete dosye a e lajistis li menm entèveni pou fè ce que de droit. Poukisa nou oblije bay verite? Se paske otomatikman dosye a pran espas piblik la, li pa pou nou ankò. Li pa pou nou. Sa ka rive ke demen maten si gen kòd ki pou pran, n ap pran kòd. Sa ka rive tou, demen maten si gen imaj ki pou lave tou, tout moun ap wè kiyès ki te inosan, kiyès ki te mechan nan sa k ap fèt la. M pa konn si w dakò, Guerrier. Wi, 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 trè byen. Nou pral fè yon echanj ase enteresan. Lwen de tout ide pou nou jije, pou nou di men kiyès ki inosan, men kiyès ki koupab. Men kòm se la Peterson te vini, li te eksplike n pwoblèm nan, e nouzòt, menm jan avèk tout moun, odela de tout sa metye a mande kòm egzijans, men nou te konsidere ka a e nou te mande Stéphanie Joseph sa, si jamè l egziste, o non de jenès maskilin nan, omwen pran pitye pou sitwayen an, pèmèt ke l kite peyi a. Men aprè, lè n vin ap gade evolisyon bagay la, rebondisman ki vin ap fèt, nou di, a! Guerrier gèlè bagay la pi konplike ke sa nou te panse. E jiska yè swa ankò, pandan m nan match la, Guerrier ekri m sou sa, m di Guerrier m pèdi pi rèd. M di aprè m fin tande demwazèl la, mwen m pèdi pi rèd. Donk maten an la a, nou pral eseye fè konfwontasyon an. E se nou menm n ap ede. N ap ede Peterson, kote anpil moun gen dout pou mande èske efektivman li te gen yon aplikasyon vwayaj vre? Èske te gen yon bagay konsa ki te rive l vre? Men n ap ede demwazèl la tou, piske foto l ap sikile, e jiska avan n pral resevwa Peterson la, Peterson konvenki ke se avèk demwazèl sa l te pale e ke l rankontre l deja pa mwen de 2 fwa. Guerrier m pa konnen kijan w ap bay koudèvwa. Wi, non, ou mèt demare. Ou mèt demare. Ou mèt demare. Bon m salye moun yo. Peterson, kòman w ye menn? Bon, mwen anfòm. Ou si w anfòm? Wi, nèg anfòm. Nou pa bezwen voye pran ti dlo pou ou anyen? Non. Jiska yè swa pou rive maten an la, kòman w te dòmi? A ki santiman w leve la? Bon, m fè nwit lan m pa dòmi, lè m tande dènye okazyon. Gen de bagay yo voye ban mwen, yo di, Johnny, sa w fè la menn bagay sa yo? On rele Johnny tou? On ti non jwèt mwen, Johnny. Ah, ok. Vrè non m Peterson Peterson Théophile, ok. E nèg yo di, yo, men ti dam nan al pale nan radyo a, li di e pa imaj sa menn. Nou poko ap rive sou sa. Mwen m te jis bezwen konnen kòman eta sante w ye. Ou anfòm? Sante a kòrèk. Donk nou ka pale? Nou ka pale. Donk tout sa w di yo la, se pa, ou pa pral di nou se sou ou te sou, se mal dòmi, se depresyon. Pa gen foulay la. Paske m p ap ba w manti, gen anpil anketè DCPJ k ap tande w la wi. Wi, bon. M ta sipoze nan men DCPJ la menm deja. Tèt frèt. Demwazèl, kòman nou ye? M pa pli mal non. Ki bon non w? Ankò pale nan mikwo a. Ki bon non w? Non pa m se Saint-Hilaire Euphhémie. Saint-Hilaire? Euphhémie. Euphhémie. Wi. Ou dòmi yè swa, ou te tande radyo a, ou swiv radyo a, gen bagay ki di, ou wè foto w, a ki santiman w leve maten an la a? Si m di w ke mwen pa anfòm, w ap panse manti ke m pa anfòm menm. Paske pou foto w ap sikile pou yon bagay ke ou pa konnen. Se yon bagay ki trè di. Ou wè sa m vle di w la? Sitou an Ayiti, peyi a pa ofri moun anyen, epi pou foto w ap sikile mal. Ou wè sa m vle di w la? Pou yon zak ke ou pa konnen, e ni tou pa t ap janm fè, menm se te yon jou nan lavi w. Ok. Donk, ou pa anfòm, misye plizoumwen anfòm. Ou va eseye gade. Ou rekonèt jenòm sa? Eleman sa a, se yon eleman ki. Non, non, vizaj la. Èske mwen rekonèt? Wi, mwen rekonèt vizaj li paske nou konn ap pale nan kòl videyo. Ou poko janm rankontre l on fwa? Nou poko kwaze fas a fas. On fwa nan lavi w? Non. Kanpe la. Peterson, ou rekonèt demwazèl sa? Wi, m rekonèt demwazèl la. Konbyen fwa ou rankontre l deja? Bon, nou rankontre plizyè fwa. Tankou? Premye rankont nou fè, nou fè l nan yon ti bis, se la m te pral pran nimewo l pandan m ta prale Mibalè, m ta pral pote yon machandiz. Se premye rankont sa a nou fè. Lè w di machandiz, ki machandiz konsa? Tankou vèsèl, bagay plastik, asyèt emaye, ok. Ou fè biznis tou? Ya. Nan ki zòn ou fè biznis lan? M t ap fè biznis premyeman Mibalè, m t ap travay ansanm ak yon patwòn mwen, bagay sa yo. Kòman w rele patwòn sa? Èske m ka site non l? M pa vle. Kòman w rele antrepriz sa ou t ap travay pou li a? Oh, Mèsi Agno Imole. Kòman? Mèsi Agno Imole, non biznis lan. Ok. Kote l ye? Koulye a la, aktyèlman la, l Mibalè. Ou te rankontre avèk demwazèl la, kòman rankont lan te fèt? Lè m rankontre avè l, nou te chita menm kote nan ti bis la. Gade l byen, ou si se demwazèl sa, fò gade byen, papa. Wi, m pa bezwen gade l. E m te rankontre avè l nan ti bis la. Epi m te kòmanse ap pale avè l, bagay sa yo. Lè l pral rive bò plas Mibalè a, m te vin konvenk li, m pran nimewo telefòn li. Nou vin antre nan kontak, bagay sa yo. Nou gen yon bon tan, n ap pale antre nou, n ap pataje ide. Ap premye telefòn mwen te vin pèdi, li vin chèche chè bagay mwen, li rele m, li jwenn lòt, lè m al repran sim nan, li rejwenn nimewo a. Nou still toujou la. Apre sa, yon fwa m t al a demwazèl la nan konpayi Bona e nou t al achte. Demwazèl sa wi? Wi, demwazèl sa. Ou t al avè l nan konpayi Bona? Bona. Ki bò konpayi Bona sa ye? E sou wout Kafou Ayewopò a. Lè w fin rive bò DHL la, ou antre. Lè sa a, mesye ki te pot machandiz la pou mwen, misye di, Yo, ou gen gwo fanm nan men w, papa. E. La nou nan ki peryòd? Nou nan ki mwa? Nou nan ki ane? Sa gen yon bon ti tan wi la. Nou potko pran desanm. Lè sa a, kote demwazèl la t abite? E li te abite bò ti mache a la. Ti mache Dèlma 32 a. Dèlma 32? Lè w rive bò televizyon, ou moute kòmsi w ap moute sou bò lise, bò lise fransè. Nan zòn sa a e la l te abite. Men m pa t konn al lakay li. Se li ki te di w l abite la oubyen w te konnen l abite la? E la l te abite. Apre sa l vin kite la, l al Jakè Toto. Jakè Toto. Ya. Kote w te abite ou menm Pòtoprens? Fon ti kanpe la. Mwen menm avè eleman an nou kwaze antravè de Facebook mesye. Ou wè sa m vle di w la? Eleman an pa bay atitid, figi, jan de moun sa li vin ban mwen pou le moman kounya. Ou wè sa m vle di w la? Men si ke ou di ke ou kwaze ansanm avè m nan yon bis. Talè, talè, ban m fè w reponn kesyon m nan. Ki kote w te abite Pòtoprens? Nan Pòtoprens? Manman m fè m ba Dèlma. W ap tande? Manmi w ki la. Manman m fè m ba Dèlma. Pandansetan nou vin rive nan yon nivo ki yon jan avanse parapò ba Dèlma pa bon. Manman m kite ba Dèlma, li vin rete nan 32 avè m, men mwen menm mwen te gentan di l mwen te ret nan 32 deja. W ap tande? Ou te di l ou te ret nan 32? Wi. Wi, nan konvèsasyon. Mwen te di l mwen te ret nan 32, parapò 32 vin gen ba Dèlma vin bay tankou geto, parapò mwen twòp moun ba Dèlma vin rete nan 32, mwen kite 32, m al rete nan 48. Ki kote w di m rete? Ou bay manti. Donk pa t gen bagay Jakè Toto? M pa t rete Jakè Toto. Kote m konn Jakè Toto? Si w vle al lakay mwen, si w vle al lakay mwen, mwen rete Dèlma 48. Nan ki peryòd misye ekri w ke w kòmanse pale avè l la? Piske w pa janm rankontre l, se sou entènèt. Nou toujou pale. Kòman n te fè? Kòman n te fè rankontre? Kòman, Kòman nou te fè kontak la? Misye mande m demand zanmi sou Facebook. Antravè de Facebook, tout moun ka mande w zanmi. Sou ki non w ye sou Facebook? Saint-Hilaire Euphémie, m pa gen plizyè non. E misye, sou ki non l te mande w li? M pa bliye, m pa raple m non misye sou Facebook. Ou wè sa m vle di w la, m pa ka bay manti sou yon bagay ke m pa konnen. Ou wè sa m vle di w la? Lè li mande m zanmi, nou toujou ap pale, nou toujou ap pale nan kòl videyo. Ou wè sa m vle di w la? Paske li pa, li menm tou, li pa. Nan kòl videyo a, se misye w konn wè? Wi, misye mwen konn wè. M pa ka bay manti, e li menm tou pa ka bay manti. Ou wè sa m vle di w la? Nou konn fè yon las tan ap pale. Mwen menm avè jennonm nan. Paske mwen menm m pa wè l bay, pa t bay kadrans sa. Ou wè sa m vle di w la? Ki koze n ap pale konsa a? Koze kòmsadwa, nou pale. Ou wè sa m vle di w la? Èske nou konn pale bagay fanm a gason? Bagay tankou la antre nan kontak fi a gason, se sè? Non, non, se pa sa. Èske nou konn pale koze fanm a gason? Koze fanm a gason, li menm konn di m konsa, lè m di l mwen rete, m rete nan 48, ou wè sa m vle di w la, li konn di m, chache yon kay pou ou bò kay kote bò lakay mwen an, si l pa an dezòd, ou wè sa m vle di w la? M di a 48 pa yon bagay ki gen dezòd bagay, se yon kesyon depi w antre, depi w pa nan pèt mèl, ou p ap janm jwenn, ou wè sa m vle di w la? Èske misye te mande w renmen sou entènèt la? Mande renmen kòmsadwa. Èske w te renmen ak misye sou entènèt la? Ah, si gon bagay ki depase renmen, ou wè sa m vle di w la? Nou te gentan rive nan yon pale, nan yon relasyon, paske m pa t wè l sanble a yon moun. Ou wè sa m vle di w la? Se rankont ki potko fèt afas. Se rankont fizik. Paske si rankont fèt fas a fas, fòk gen sèlfi, fòk gen kote nou te fè rankont, fòk ou chita pale, kote nou te kwaze nan ba. Èske w te konn voye ti foto bay misye pandan nou te konn pale? Antravè de pale, depi se pale w ap kou nèg ap koze avè w, si w di ke ou fè anpil tan ap pale a yon moun, ou pa pataje foto ansanm avè l, ou bay manti. Ou wè sa m vle di w la? Depi se pale, kontak foto ka fèt. Ou wè sa m vle di w la? Sèlman ou p ap voye pati entim ou bay moun nan. Paske gen yon kote ou poko rive ansanm a moun nan, gen de bagay ou p ap ka livre l li. Ou wè sa m vle di w la? Men pou pale, nou pale. Pa gen okenn moman nou te vin kite Messenger pou n al pale sou WhatsApp. Wi, nou vle vin kite Messenger, mwen di w sa. Mwen kite Messenger, eleman an vin ap mande m nimewo telefòn mwen, m pa t janm vle ba li l. Ou wè sa m vle di w? Parapò ke mwen menm mwen te gen mennaj. Eleman an rekonèt tou ke mwen gen mennaj. Ban m nimewo talè a. Ou wè sa m vle di w la? Nou konn ap pale. Ou wè sa m vle di w la? Pale. Ou wè sa m vle di w kote, wè fas a fas. Li toujou di ke li pa gen tan, epi tou mwen menm mwen vin leve, m ale Mibalè. Di. Misye pa t janm mande pou w rankontre l e ou menm ou pa t janm swete rankontre l. Nou pa t janm swete sa paske li te toujou di m ke li pa gen tan. Ou wè sa m vle di w lan? Paske li te toujou di m li gen yon aktivite l ap regle, li pa gen tan. Ou wè sa m vle di w lan? E ni tou mwen menm, mwen vin wè ke mwen menm mwen se yon moun, lè m vin ansent, lè m vin jwenn kontak misye, li vin ap pale ansanm avè m. Mwen di misye konsa ke, ou konnen ke mwen ansent, Ou wè sa m vle di w lan? Bagay, pale bagay l renmen sa, fòk li kanpe la. Paske mwen menm, mwen ansent. Ou wè sa m vle di w lan? Li pa janm kwè ke si m ansent. Li ban m kòl videyo, li di w m pa wè w sanble a moun ki ansent non. Ou wè sa m vle di w lan? Mwen di w m pa ansent, m di w m pral fè yon pitit fi. Ou wè sa m vle di w lan? Li di w pitit fi, m di w ou pa sanble a moun ki ansent. Pou jiskaske konvèsasyon an rete la. Se mwen menm ki te di misye mwen moute Mibalè. 36 19 la e nimewo pa w? Wi, nimewo pa m, mwen te gentan bay li deja. Ok, Johnny rete la. Ou konnen Edmond ki te pot dosye a ba nou. Anpil ti voice wi. Wi, Edmond mande n pou l fè yon ti pale. Edmond Jean Baptiste. Bonjou Guerrier, bonjou Johnny, bonjou tout moun. E alò, sa k pase Guerrier, mwen wè sa parèt yon ti jan depase nou. E anpil enkoyerans e m pa ta renmen nou twonpe nou, e nou menm nan radyo a, e m pa ta renmen yonn nan pati yo soti viktim e pa rapò a sa moun ap di de kòmantè. M ta jis fè yon apèl piblik, m ta mande dcpj pou l sezi de ka pou nou. Mwen menm se sa m se sa m ta swete wi. M pa konnen si nou pataje avi a. Sa vle di ni Wi, mwen menm mwen aksepte. Mwen ni aksepte. Ifemi Wi, mwen aksepte. di yo prè pou y al dcpj. Aksepte dcpj ansanm avè l. Wi. E dam nan prezante l kòm yon viktim tou. E m pa kwè tou lè 2 moun yo fou. Donk, m pa kwè Peterson ta rive fou nan yon nivo pou l ap fè yon fim konsa. E m vrèman m ta swete piblikman dcpj ban nou yon kout men. Paske la, nou menm nou sanse nan mitan, nou pa ka di anyen e anpil enkoyerans. Anpil enkoyerans e nan sa moun yo ap di. Vrèman, se avi pa m, m pa konnen si nou pataje li, men m panse se dcpj sèlman ki ka ede n soti wi. Bon se sa hein. Dakò. E enspektè Leconte se enspektè jeneral Leconte Frédéric Leconte wi. Direktè dcpj fon jan pou dosye a kapab trete dakò. E pou nou Nou kòmanse la n ap fini la. Wi nou n ap fini. Dakò mèsi Edmond. Non fò m pote yon presizyon. Non talè talè n ap rive n ap rive. Nou tande w la e piblik la k ap swiv la l konprann sa pou l konprann. Men n ap note ke nan non w pa yon kote w pale de Stéphanie Joseph. Non. Ki kote Stéphanie Joseph sa soti? M pa gen non Stéphanie Joseph e m pa sou Facebook sou sa. Ki kote non Stéphanie Joseph sa soti w te ba nou yè a? Se vrèman non l li te ban mwen, Stéphanie Joseph. Se li ki te di w li te rele Stéphanie Joseph? Ya. Tout pale w ap pale avè l pa Messenger, pa WhatsApp, w ap pale avè l sou non Stéphanie Joseph. Li te gen yon ti, li te gen yon ti sinon, se Tilè m te bay non an yè, yo te chèche l, yo pa t ka jwenn li. Ki ti sinon l te genyen? Ti non Sentilè. Sentilè? Ya, e sou li, sou nimewo sa m tou fè transfè pou li tou. Ou konn fè transfè pou li? Wi. Men koze. Voye lajan pou li. Ya. Ou pa gen prèv la, fich, bagay. Sou MonCash? Ya, ou konn MonCash pa bay fich. Men omwen mesaj yo. E mesaj yo. Telefòn sa, yo te vòlè premye telefòn mwen an. M al avè l nan konpayi Bona. M al avè l, nou pase yon ti tan nan otèl Mibalè tou prè mache a. M ka rele mèt otèl la, li ka di wi tèl lè. Lè. Ou gen nimewo mèt otèl la? Wi. Ou pral pataje l avè nou la. Lè m te nan otèl la, pou jou m te moute Mibalè, m te dòmi nan otèl la. M gen yon demwazèl m t alèz ansanm avè l. Lè demwazèl, lè l ap vin kote m, li gentan rive devan otèl la. Epi m di a e kouzin mwen, li di a. M gentan wè pa kouzin ou. Lè manzè antre anndan vre, bagay sa yo fin fèt. Bagay apre sa m al mete l nan wout pou l al Degòj. Ou wè sa m di w la? Sak Degòj la? On ti zòn, on ti lokalite nan Mibalè a. M achte yon pik apre yo bagay sa yo. Li te sou moto ansanm avè m epi l ale. Koulye a la m di, yo a kiyès k ap viv lakay ou? Li di e matant li. Yon lòt fwa l rele m, li di m konsa Canalsat li bagay, kòman m ap ka ede l sa? M di a m ap voye. M di a m ap voye peye yon 3 mwa pou bagay sa yo. Koulye a m pa t gen tan pou m te voye kòb la ba li. Se lòt jou nou antre an kontak. Lè m al Mibalè mèkredi an, m antre an kontak avè l, li te desann Pòtoprens. Li di l pa janm rankontre m nan vil. Mèkredi sa k sot pase a lè w te Mibalè? M t al chèche de bagay kote bòs mwen an. Li di mi pa. Men m kwè e mèkredi ou dòmi nan otèl Familia a? Nan sware. Ah ok, lajounen w te Mirebalais? Ya. Tout, m panse dcpj pral retrase tout apèl yo a tèl lè, pou yo wè tout bagay. Kiyès k ap bay manti? E demwazèl la di konsa e sou Messenger m ta anvi pou l wè konvèsasyon mwen avè l. Non, li di l te vin travèse avè w sou WhatsApp. Sou WhatsApp. Non, m ta kòmanse wè konvèsasyon yo sou Messenger. Kote pa w menm? Kot konvèsasyon pa w avè l? Donk ou pa t janm kòmanse pale avè l sou Messenger? Non, m pa bay sa. Kòm ou pa janm Li pa janm ban m yon mesaj tèks tou, m pa konnen. Ou pa janm rele m pa Messenger? Se toujou pale l ap pale. Rele m, li pa janm ban m yon mesaj tèks. Ban m fè moun yo tande kèk voice. Ya. E, ban m di w, ki lè w dòmi, ki lè w dòmi nan otèl la? Ki jou? Mèkredi a. Mèkredi swa. Mèkredi swa. Pou louvri jedi. Hein? Non, mwen, sa li menm pa. Kote w te dòmi ou menm, mèkredi swa? Mèkredi swa, mwen dòmi lakay mwen Feja, paske l di m rete Gòja, l bay manti. E lè w te di m ou abite? Oh, ou bay manti. Dakò. Ou dòmi? Mwen rete Feja. Se lè w dòmi? M ap dòmi lakay mwen Feja. Dam sa se manman w? Dam sa se manman m. Li te nan kay la jou sa? Non. Manman m ap viv Pòtoprens nan 48 la. Oh, nou pa viv menm kote? Mwen menm mwen dòmi Feja. Wè, li di m ap viv a matant mwen. Dam nan ki nan kay la, se marenn kouzin mwen. W ap tande sa m vle di w lan? Se marenn kouzin mwen. M ap viv ansanm avè de timoun. Pitit kouzin mwen an, avè yon ti kouzin mwen ki rele Vedeline. Misye bay yon manti, misye di mwen te pre li t al kay yon matant mwen. W ap tande? Yon kay yon matant mwen nan Petyonvil. Fò misye ka bay prèv matant mwen m genyen nan Petyonvil la. Paske mwen menm mwen pa gen matant mwen. Se avèk li ou t ale, non, Petyonvil la, se avèk li ou t ale Petyonvil la? Li menm ki te montre m matant li a. Nan matant Ou konn matant la? Li te di m se matant li. Ou konnen l? Wi, li te, m konnen l al kote li a. Kòman dam nan rele? M pa konn non. Bon, w ap ka prezante m matant mwen sa. Wi, m ap prezante l. Paske wè, e la kòm prèv. Matant mwen, m gon sèl matant k ap viv aletranje. Pa bò matant, bò papa, Mibalè, yo tout rete nèt. E sa k pral montre w ou s on nèg Johnny. Pito w te fè tout bagay ou pa t detwi lavi m konsa. E pa ou menm. Pito w te fè tout bagay. Ou wè tèlman Johnny ap bay manti. Lè m rele Johnny, m di Johnny, poukisa w sal imaj mwen konsa? Mwen di l sa. Mwen di kisa m fè w yè? Lè m, lè, yè mwen pa konn si se Johnny ki fè m aksyon an non. Pandansetan, mwen panse se kèk moun mwen te di sa nan radyo a ki fè m sa. Se lè m moute mwen wè se Johnny ki vini, ki vin fè deklarasyon an. M di Johnny poukisa se mwen menm? Johnny di non, e pa ou menm non. Johnny di non, se pa ou menm non, ou pa bezwen ap bay tèt ou pwoblèm, se pa ou menm. Jiskaske m gon kouzen m nan Mibalè ki di m si se pa li menm, bagay sa l ap desann Pòtoprens pou nou vin jije bagay sa dcpj. Ou wè sa m vle di w lan? Li di non, m pral aranje sa, se pa ou menm. Ou wè kote Johnny voye foto a ban mwen sou telefòn mwen an. Johnny, poukisa w chwazi fè sa? Mwen lè m foto sa m voye ba w a, yo di konsa e mwen menm ki al pibliye foto sa, m di non, men foto m te bay la, se foto paw la egzakteman. E pa foto pa m nan ou di w bay. Ou bay manti. Talè, tcheke sa pou mwen. Fò dcpj ka pal, ka bagay. Fò m al dcpj. Y ap retrase tout bagay, tout apèl wi. Wi. Tcheke sa pou mwen. Pastè Jounal, a pa yon lòt moun ou bay pran apèl la pou ou. M pap janm rele w ankò sou telefòn non frè tande. M ap bloke w pa WhatsApp m pap janm rele w ankò sou telefòn. Ou frekan anpil. Ou menm. Se pa yon pwoblèm non, a rele m sou natcom mwen an, sou pataje mwen paske mwen telefòn mwen prèske dichaj mwen yo pa bay pou. Pa gen pwoblèm non, mwen yo pa bay li depi maten m pa konnen yo konn sa yo genyen depi maten yo te bay li epi mwen yo pa janm bay li, yo pa te deplase la. Aksyon se bay manti ou menm. Aksyon se bay manti. Aksyon se bay manti ou menm. Ou bay manti pi mal pase. Li nap toujou wè a. Wa rele li nap toujou wè a. Wa li nap toujou wè a. Wa rele m sou nimewo natcom nan tande. Sa, li date mèkredi talè. Mèkredi se jou swa ke, ta repoze w menm, rele mwen. Se jou swa sa w di w te dòmi nan otèl la. Voice sa, sa e lè n ta pral chèche l Mibalè a. Men voice sa e? Ya, w ap wè a lè, w ap wè a ki lè l ye. Voice sa, li a midi 26. Egzakteman. Ok, se mèkredi. Mèkredi avan yè. Se pa vre? La nous sommes le 28 avan jedi. Nous sommes le 28 juin. Sa se vwa, mwen renmen di Stéphanie, bon, m ankò. Se Stéphanie li te bay. Antouka mwen, bon, m di w ki ti non misye pou Baby Saint-Hilaire. Li bay manti, se kounya Jean Génard pa konnen m rele Saint-Hilaire. Johnny bay manti. Se pandan m bay non an nan radyo a. Ban m tande vwa sa, ban m tande vwa sa. Ban m tande ti vwa sa ansanm, Ok, n ale. Ti vwa sa dous, ann tande. Wè a, wa li nap toujou wè a, wa rele m sou nimewo natcom nan tande, sou nimewo natcom mwen an paske ou konn telefòn Digicel la prèske dechaj, m wè yo pa bay kouran. Figi m ou sal li konsa. Ou mete m vòlè paspò w. Ou menm ki fè m aksyon sa. Ou pran imaj figi m ou sal li konsa. M vòlè paspò w. Ou menm ki fè m aksyon sa. Ifemi te dòmi avè w, vòlè paspò w. Mwen menm ki fè aksyon, ou menm ki fè m aksyon sa. Ann gade la pou lenstan. Johnny, Johnny di m, w ap tande, nan mesaj m di konsa, èske w ap toujou moute Mibalè a? W ap tande, lè m di si n ap toujou wè a. Johnny di m konsa. Paske ou te dwe avè, ou te dwe wè avè l mèkredi a. Te m pale avè w. Johnny rele m nan telefòn. W ap tande? Li di mwen, se, li di m, a, li rele m, li di m konsa, ou toujou ap rele m tan m bay manti. Bon, dakò, se vwa m sot pase la. Se vwa m. Johnny rele m. W ap tande nan telefòn. Johnny di m, l ap sot Sodo. W ap tande, mesye? Johnny di m, l ap sot Sodo. Pandan l ap sot Sodo, li ta renmen wè avè m. M regrèt telefòn mwen gate. W ap tande? Mwen di Johnny, si w ta renmen wè avè m, lè w rive pandan w pral pran machin Mibalè, w ap tande, sa se lè l rele m. W ap rele m, mwen menm, m al gad nan estasyon an, bò kote w la pou m fè w wè m, pou nou fè rankont, pou nou wè, pandan l pral pran machin pou l vin Pòtoprens. Ou wè sa m vle di w lan? Johnny vin ale. Met nimewo mèt otèl la la mwen. Johnny vin ale. W ap tande? Johnny vin ale. W ap tande? Pandan Johnny vin ale, Johnny tou pa menm rele m sou telefòn menm pou l ta di m, Bebe, m pase sinon m pase lòt bò. Kounye a la, se aprè yon nonm de tan, epi telefòn mwen an pral pou dichaj. W ap tande? Mwen, pa rapò Mibalè, te gen lapli, depi gen lapli, fil yo koupe. Pa te vin gon, mwen te vin gon kouran pandan, yo te pran kouran pandan lajounen an. Ou wè sa m vle di w non? Yo pa t bay li. Lè Johnny vin rele m, lè Johnny vin rele m ankò, Mèt pale. Lè Johnny vin rele m ankò, epi Johnny di mwen konsa, m di Johnny konsa, kòman w fè w di m konsa, n ap wè nou pa wè, sa ou bay manti wi, ou wè sa m vle di w lan? Li di m, a, m te gon bagay ijan m ap vin regle Pòtoprens, lè m re. Desann, desann. Lè m vin remoute ankò, ou wè sa m vle di w lan, n ap rewè. Se pa yon moun ki konn wè. Donk ou pa t janm wè l. Afè wè l ap. Tout pale n ap pale la se premye fwa w wè Johnny nan lavi w. Premye fwa mwen wè Johnny, nou konn pale nan kòl videyo. Johnny pa. Premye fwa w wè l fizikman. Wi, fizikman. Si Johnny di li al nan otèl ansanm avè m, fòk Johnny bay prèv, epitou nan yè ke m pa t la. Ou wè sa m vle di nan jou Johnny di m al nan otèl ansanm avè l la, m te dòmi avè l la, mwen menm mwen te Mibalè. Talè, talè. An mwen fè yon ti kanpe la Johnny, Johnny mwen dwe moun ale. An m poze w yon kesyon ki fondamantal pou moun yo dwe konnen. Enhen, non, nou pral pale a mèt otèl la tou. Paske plizoumwen, ap gen moun ki te wè lè yo antre a, yo fin anrejistre kanmenm. Gen de kat ki te pran. Gen de moun ki antre nan otèl la. Johnny, ya, mèkredi, kòman w te fè rankontre avèk Stéphanie? Kòm ou di, se mèkredi swa l dòmi avè w. Kòman rankont lan te fèt? Èske se ou ki t al dèyè l Mibalè oubyen se li ki te rantre soti Mibalè pou vin jwenn ou? N ap raple gen 19 mil moun ki kanpe flat la. Se mwen ki te deplase ale Mibalè. W al dèyè l? Wi. Ou rantre avè l? M antre avè l. Di nou kòman sa fèt? Ou al pran l, nou pran machin, lè n rive, kòman, kòman? Bon, m t al di yon bagay lakay bòs mwen, epi m tou vini ansanm avè l. Ok. Lè m vini ansanm avè l, li te ale lakay li. Nan lè m te prepare malèt mwen tout bagay, chofè a t al depoze m. Li te di m l ap vini nan lè 8 è. Lè m rive a 8 è nan otèl la, lè m gade l vini a 9 è. Lè chofè a parèt, chofè a di, Yo, fò w pridan wi baz. Fò ti kanpe la. M ap gade la, m wè yon madam ki ansent, e pa vre? Vant li gwo. Èske lè fi a parèt devan w konsa, a tout ansent lan, ou te konnen oubyen ou te sezi? M te konnen l ansent deja. M te nan otèl avè l Mibalè deja, m konnen l te ansent. Sa vle di, otèl Mibalè, kòman l rele? Otèl sa a, yon otèl ki fenk ap fèt, bò mache nèf la. E m gen kontak mèt otèl sa a la, tèl lè, tèl lè m t al nan otèl la. Mete kontak li pou mwen tou. Li te wè lè w te antre a moun nan. Oh. Lè sa a m te gen yon premye demwazèl ansanm avè m. Lè l wè demwazèl la, l di, oh kiyès sa? M pa t menm gentan al nan anyen a demwazèl la. Epi m jwenn a demwazèl la, e m di li mèt antre m. Nou pral vini sou kesyon vwayaj ou a, wi, Johnny. CBP One, mail, tout bagay, nou pral vini sou sa, wi. Talè, Mèt Edmond ap ban m presyon la, li bezwen pase yon dènye mo. Mèt Edmond. Wi, Edmond. Wi, Guerrier. M toujou ret ak pozisyon m nan wi, e sou kesyon dcpj a. Men kòm vwayaj la se li ki mobil tout kesyon e prèske, mande zanmi an e fè l montre nou otorizasyon vwayaj la, fè l montre nou konfimasyon vwayaj la, fè l montre nou yon imel ki pwouve l te gen yon rezèvasyon tikè nan non l. Mande misye deja, donk misye t ap eseye, ou te jwenn imel modpas la? Ou te di ou pa t gen? M te ba li, voye a pa l revoye yo ban mwen. Kòman? Non, non, modpas, imel la se pou ou li ye zanmi, imel la se ou, modpas ou se ou k konnen l. Ok? Nou pa ban mwen ti dlo m bwè paske m pa konn bouke. Non, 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 non. Email lan se ou, se modpas ou, se ou k kreye l, oubyen menm lè w pa ta kapab, ou fè yon moun kreye l pou ou, l ap ba w modpas la, se ou k monte sou li. Dakò? Vin a plizyè, tande. Kot, ki email ou? Ki email la? Email m gen la se Johnny Swag. Johnny Swag. Èske se sou li yo te voye? Non, sou Peterson te fè m te fè l. Kiyès ki fè aplikasyon sa pou ou? Kouzin mwen ki fè l pou mwen. Kòman li rele? Watnis Théophin. Kote l ap viv? L ap viv Miami, Georgia. Ou gen telefòn li? Ou gen nimewo l? Miami, Georgia pa gen okenn rapò. Wi, m gen nimewo l. Hein? Georgia pa gen okenn rapò, pa vre? Hein? Georgia se Atlanta, Atlanta, Georgia, Miami, Florida. Wi, la m ta pale. Ou ka fè nou pale avè l tou? Wi, Edmond, ou t ap di yon bagay? Wi, e se, mwen m toujou gen, m toujou reyitere demand mwen prè de DCPJ wi. Men pandan n nan studio a la, paske la nou pèdi anpil enkoyerans. E, men fè misye, kòm vwayaj la se li ki mobil kesyon an, fè misye pwouve nou kesyon otorizasyon vwayaj, te gen yon imel ki vin nan non l, e verifye sa toujou, sa petèt ka ede nou. Men m toujou reyitere demand lan, DCPJ dwe ban nou yon kout men nan sa paske nou flou. Epi nenpòt moun ka al achte l, ale nèt tou wi. Nou pa gen pouvwa pou n kenbe moun nan radyo a, men konprann depi yon moun soti al achte yon bagay l ale. Ok. Ok, bon. E answit, mwen gen la, e nan men mwen. Fò m ta pale ak kouzin sa. Johnny, Johnny, ann tande sa. Mwen gen la nan men mwen yon reçu de caisse de Global Vision Citadel Ministries. Ok? Se yon centre de santé ki, centre de santé GVCM. Ok mwen genyen li nan ok tatatata ok nan reçu de caisse sa wap tande m Johnny reçu de caisse sa ok dat ki ladan ni se 29 sizyèm mwa 2023 7 è 30 7 è 38 nan maten sa vle di se li sòti li sòti mwen la grafe avèk sa. Avèk non pasyan, Saint Hilaire Ifemi. Ok, sa son preskripsyon ke yo ba li avèk dat 29 sizyèm mwa 2023. E Alò, trè onètman, trè onètman, Guerrier, mwen m t ap rive, m t ap rive sou vwayaj la, misye, wi. Men m te chwazi mwen wi, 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 wi. M te vle gade rapò moun yo. Dabò, èske se de moun ki konn lòt, èske yo konn pale, èske yo rankontre deja. Se sa ki enterese m, jiskaske mwen m rive sou vwayaj misye a. Wi, yeah. Donk sa vle di sa, se pou montre w ke, alò, selon Ifemi, donk li te Mirebalais. Gen nimewo ou ka. Sa e jedi, yè maten? Nimewo ki anba yo, se nimewo doktè a, se nimewo lopital la. Ban m poze, ban m poze, ban m poze John yon kesyon dirèk. Dam sa w ap gade la, gade l nan je. Mèkredi swa w fè bagay avè l? Oh. Ah, pale avè m, pale. Gade l, gade dam sa m ap gade la. Èske mèkredi swa ou fè seksyèl avè l? Wi. Hein? Wi. Ou te fè bagay avè l? Wi. Mèkredi swa. Mèkredi swa. Mèkredi swa. Nan Family Hotel. Ya. Ok, e li kite lopital, e li kite otèl la a kilè, selon ou? A kilè ou t al benyen? A 5 è. 5 è di maten? Ya. Lè w ap antre nan otèl la, kisa ou te pran nan men w? Yo pran Nifon anvan, avan sa tou. E ou konnen pou kont mwen te vin nan anvan. Se apre sa l te vin parèt. Non, men ou di w t al chèche l Mibalè. Sa m di w la, pandan m te nan otèl la, e pou kont mwen te antre nan otèl la avan. Non, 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 non. Sitwayen, w al chèche l Mibalè, ki jou? Mèkredi. Li ale lakay li ki kote? L ale Dèlma 32. Li vini, l al lakay li. Li vini bò 9 è di swa. Paske m te di, m te di sekirite a m gon moun k ap vini, li di men pa gen pwoblèm. 9 è di swa nan mèkredi. Mande l ki bò otèl la ye. Taba. A 9 è di swa pou m al Taba? Taba. Sa pase. Se entènèt la k koupe la? Sa pye l te antre. Atansyon! Madam, mwen mande manman, manman epi ki manman bagay la. Depi kilè ou wè pitit ou? Kilè ou wè l, ou te wè l? Pitit mwen, mwen. Pale nan mikwo a. Mwen wè pitit mwen, ban m wè. Fò m gen nenpòt, jodi a fè m 27 jou depi m wè l. Ou rete Dèlma 32? M pa ret Dèlma 32. Ok, kote ou rete? M abite Dèlma 48. Dèlma 48. Wi. M abite Dèlma. Donk yè, alò, mèkredi ou pa t wè l? Non, m pa wè l mèkredi. Ki bò l te ye mèkredi? Li Mibalè. Li Mibalè paske mwen gen yon kouzin li. Pale pi prè mikwo a. Wi, mwen gen yon kouzin li. Wi, mwen gen yon kouzin li ki vwayaje nan bagay Biden nan, men kouzin nan gen 2 timoun, li gen yon bebe avèk yon lòt timoun 4 an, 5 an m kwè. Se manzè ki ap jere timoun yo. Mirbalè alò. Wi, se manzè k ap jere timoun yo pou li Mibalè. Manzè li menm yè, okontrè yè lè m wè manzè m trè sezi. Paske mwen menm e Kwabosal mwen fè jounen m, tout jounen m Kwabosal. Se lè m vini, mwen jwenn m gen yon ti pitit mwen, ti pitit mwen an di konsa, Granny, yo pibliye matant mwen wi, yo pibliye matant mwen. Kisa yo pibliye matant mwen? Yo pibliye matant mwen sou telefòn. M di, oh, yo pibliye matant ou? M di, ki matant? Di matant Bebe. Epi la m gon lòt pitit mwen ki vini, pitit la di wi. Oh, apa m wè foto Bebe, men m pa wè non Bebe non, m wè foto Bebe, m wè Estefani, men se foto Bebe m wè. On mesye di Bebe al dòmi avè li, e Bebe pran 2500 dola ameriken a tout paspò li. M di, men ki kote Bebe, moun sa al dòmi a Bebe a Mibalè? Li di non, e pa Mibalè non, moun nan di e nan otèl Taba, e l al t al dòmi a Bebe. M di, oh, mezanmi, bon, m di Bebe Mibalè, Bebe t al dòmi nan otèl Taba. Èske l te fè w pale a Bebe lè sa a? Kounye a, pitit mwen an? Wi. Non, m poko wè Bebe, Bebe m pòtyab li nan wout l ap vini. Sa vle di, lè l vin wè, li vin tande bagay la, lè tout moun ap rele l, Mibalè ap pale, tout moun ap pale ansanm avè l. Kounye a la, li antre isit, li antre, l ap antre isit. Kounye a, e lè m vini, e lè Bebe menm parèt, se lè Bebe parèt, Bebe parèt, tout ap kriye, di manman, men mwen, men mwen, men m tande yon mesye di, m vòlè 2500 dola ameriken a tout paspò l, m t al dòmi nan otèl avè l, men mwen se sa k fè m oblije m vini, pou m konnen ki kote, pou m konnen ki kote l annik vini de men balan, sèl ti valiz sa k nan men l. Jan w wè m nan L annik parèt, jan w wè l la, depi yè. Depi yè m konsa, e depi yè nan maten m manje. Depi yè a, kounye a la lè l parèt. Nan radyo a m dòmi. Paske Johnny di m konsa, fòk mwen pridan, m t ap vin nan maten wi. Johnny di m konsa, fòk mwen pridan. Men frè m t ap pale, te gen frè m ki te la tou. Paske li di m sou telefòn frè m mwen te rele Johnny. Johnny di m konsa, fòk mwen pridan, m te sipoze fè sa, m te sipoze tepe w Johnny. Gen anpil bagay si m te tepe w, jounen jodi a ou pa t, ou wè kounye a pou le moman la, ou pa t ap gen figi pou pale. Ou konn sa k fè ou pa t ap gen figi pou pale? Paske yon vrè moun pa fè moun bagay abi, bagay mal, bay voksal. Ou te ka fè m tout bagay, ou pa te ka pran imaj mwen pou detwi m konsa. Talè, ok. Pandansetan, talè wi, Dega. Pandansetan, mwen gen manman m, gade manman m, manman m se yon granmoun li ye, mouri l pral mouri. Pou pran m, pou sal mwen. Ou pa panse demen si Dye ve kisa m ka itil manman m. M ka kriye tou. Pandansetan manman m gen nou 6 e nou menm non m pap kriye pou ou. M pap kriye pou ou. M kriye pou ou twòp. M pap kriye pou ou. E pou sa k fè fò m al dcpj avè w. M pap kriye pou ou. Talè Guerrier, li fè 8 è ak 3 minit. N ap pran poz drapo a, n ap tounen gadavou. Men ou sètifye. Pou Ayiti, peyi zansèt nou, se pou n mache, men nan lamen. Nou fè pou n sèmen tè nou, an. Fòs ponyèt nou. Nou se moun, nou se moun avan tou. Donk, onètman, mwen menm, sa te preokipe m, sa te deranje m tou. E pou dega bagay sa gentan fè la, si gen youn nan moun yo k ap endui moun an erè, fò yo peye pou sa. Donk, sa moun yo pa konprann, ke se Peterson ki fè moun fè tout briganday sa, pèdi tout tan sa pou granmesi, jiska rive sal imaj ti dam nan, ke l peye pou sa. Menm jan se ti dam nan tou k ap, eskize m pou mo a, k ap fè je chèch, ou konprann, ke l peye pou sa. Bon, konprann? Donk, sa moun yo pa konprann, piske yo pa nan kwizin nan, gen de bagay ke yo pa konnen. Donk, lè yon moun vini, li di w ke li t ap vwayaje maten an, 8 è 30, pa sa w te di, frè? 8 è 45. Ok? E ke gon moun ki sove avèk anvlòp li ki genyen tout pyès li, paspò li, eksetera. Donk, premye bagay pou n fè nou menm, se vin mete l la pou l kapab lanse SOS lan. M pa kwè se tan n pral pran pou n al poze misye tèlman kesyon pou n ta wè si misye nan manti ou non. On jounal k ap fèt an dirèk. On jounal ki pral fini dayè, paske se Edmond ki te vin avèk li. Ki lè n ta pral gen tan pou n poze l tout kesyon sa yo? Se moun yo ki vini yo ekspoze pwoblèm yo. Wi. On moun vin la l di yo kidnape pitit li. Ki kote? Nan zòn tèl. Bon, ki lè m pral di moun nan ki koulè rad ki sou pitit ou, èske w te wè l? Pou m ta. tèlman poze l kesyon pou m ta wè l ap bay manti. Nou fè l bay enfòmasyon an la, mentnan si dcpj enterese a la kesyon, dcpj fè l. E ou sonje mesye yo te di ki te enplike nan vyole pitit li a? Nou te rankontre l la. Nou rankontre pitit la, nou rankontre yo, nou poze yo kesyon, epi aprè dcpj vin la, dcpj fè ce que de droit. Wi, l fè swivi sa, tout bagay. Nou pral rive sou vwayaj la. Wè nou ba w tan, paske li enpòtan, tande wi, ekskize madanm, li enpòtan pou n konnen kiyès ki aplike pou ou, kòman moun nan rele, nan ki dat aplikasyon an te fèt, ki lè yo ekri w pa mail, yo voye mail la pou w fè swivi CBP One yo, sa vle di ki lè w te apwouve. Kont, kòman yo rele sa, USCIS, case tracker, tout bagay sa yo, nou pral eseye gade tou sa. E de je kontre, manti kaba. E si w di w pral vwayaje, ou nan pwogram Biden, se pa viza w te genyen, se pa rezidans ou te genyen. Wi. Donk gen de eleman ki ka pwouve. Se di ou pa gen foto menm paspò sou, kote pyès ou? Ban m yon pyès. Ou pa gen yon pyès idantite? M pa gen pyès sou mwen menm menm. Oh. Blanch. Kote bous ou? M pa gen bous sou mwen, ni pyès, tout pyès mwen yo te nan anvlòp la. Non, bous ou pa ka nan anvlòp, zanmi. Bous ap nan pantalon w. Non, m pa gen bous sou mwen menm. M pa konn mache a bous. Non, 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 non. Bous ou ap nan pantalon w. Bous ou pa ka nan anvlòp ki gen dokiman ke w ap vwayaje a. M pa konn mache a bous. Ou pa konn mache a. Pyès mwen, tout kat elektoral mwen, tout lòt pyès, tout te nan yon anvlòp jòn konsa. Ou gen pyès sou ou, madanm? Mwen, m pa, m depi kat elektoral mwen. Ki sa w genyen, madanm? Mibalè se at de Kiyès ki te fè rezèvasyon avyon an pou ou, tikè vwayaj la? Kouzin mwen te fè l mwen. Kouzin nan fè l pou ou? Wi. Èske JetBlue gen vwayaj a 8 è 45? Alò, mwen gen yon zanmi ki di Fò n gade sa tou, wi. Pa gen vòl. Ok. Kòman ou te voye, kòman ou te voye rezèvasyon an ba ou? Sou WhatsApp, sou mail? Sou WhatsApp. Ebyen ou genyen l la? Verifye pou nou non. Si se sou WhatsApp, si se ou genyen l la. Donk Johnny ap ede n la. Non, mwen pran nimewo a la, m ap fè w rele l. Kouzin ou an, non, rele l pou mwen, monchè. Oubyen si l voye foto a pou ou, w ap wè l. Li ka revoye l paske li pa pale avè m. Poukisa l pa pale avè w la? Depi kilè? Depi kilè l pa pale avè w? Depi yè l bloke m poutèt bagay sa k pase a. Tande Letènèl, tande. Menm jan tou, dam nan di mennaj li kite l tou li menm. Menm si l ap bloke w foto a la. Johnny, mennaj li kite l tou li menm depi yè. Kounye a de moun selibatè nou ye la? Wi. Bon. N ap tou ansanm. Se sa wi cheri, 2500 dola sa la. 2500 dola sa la tou pou okipe vant la. Abel pèdi li, li di l pèdi li. Jodi a se vandredi, si w ap kondwi pa bwè, si w ap bwè pa kondwi. Se lè l di l pa rekonèt mwen menm met de vizaj la. Degaje nou. Ok. Manzè dwe nan dcpj kounya la. Wi. Frédéric Leconte papa. Voye moun, hein? Bon sa se pou avè yo. Mèt Bigo. Mèt Bigo vin veye ka. Ok, Theriel mande n pou n plase 2 mo, apre pou n kapab retounen avèk mesye dam yo la. Theriel Thelus. Dènye de sèl, m salye Johnny, m salye tout zanmi yo ki sou panèl la. M salye Peterson, egalman Stéphanie ki te prezante. Men, gen yon bagay ki atire atansyon m, paske w konnen dosye a, lè m te tande l sou Karayib, li pran rezo sosyal yo, mwen menm m te fè kontak pou m te pale ak Peterson. Gen de bagay ki atire atansyon m, paske te gen 3 foto k t ap sikile sou rezo sosyal yo. Lè m fè kontak ak Peterson, mwen voye tou lè 3 foto yo ba li. Misye di m non, sa yo pa li menm, sa pa li menm, men kiyès ki Stéphanie. Donk, sa montre m ke misye kon gen yon lide de moun l ap pale a. Nan emisyon an la, lè Johnny Ferdinand poze kesyon pou mande èske ou konn misye? Li di wi l konnen l, yo abitye pale sou kòl moun yo. E gen kote Stéphanie ap pale, li di bebe, etc. Donk sa vle di ke moun yo youn konn lòt. Èske misye ta fè yon erè fatal pou l ta dòmi a yon zonbi nan rèv? Misye gen lè plis reve pase m. Èske se yon nèg ki dòmi ak yon zonbi epi l panse se moun ke l te konnen an? Oubyen se yon moun misye konnen dirèkteman? Paske moun k ap pale la a, youn konn lòt. Fò w gade sa k pase la a. Youn konn lòt, youn abitye pale ak lòt. Donk, sa sanble youn ap ba lòt manti. E gon bagay misye te di m yè, misye di ke fi a te di l li se moun sou Jeremi, li se fanm Jeremi. Donk, la a m pa tande kesyon Jeremi an pale. Misye di ke fi a di l sòti ba Dèlma, etsetera. Aprè sa, l pale de kesyon Mibalè. Donk la, mwen ti kras nan konfizyon total, E sa k fè mwen te sigjere sou paj Facebook mwen, e bon se di l talè an, dcpj li enpòtan, paske la pa gen blag. Pa gen blag pou ki sa. Se nan piti yo al pran pou Peterson ki fè dosye a rive nan nivo sa a. Sa vle di ke nou menm nou vin envòlv nan yon dosye ke nou pa ta sipoze. Gen moun ki di men poukisa nou pa t mennen ankèt? Non. La se imanism avan tou. Paske Ayiti difisil, yon nèg k ap plenyen ke paspò l pèdi alòske l te bezwen vwayaje nan Biden, se nòmal kòm moun pou nou ede l. Donk èske. Aji, pran responsabilite w. Mentnan si se Stéphanie an tou k ap bay manti, paske youn konn lòt. Se pou yo bay. Ok, dezyèm bagay, konpayi Digicel ka ede pou yo retrase kominikasyon apèl yo e dcpj pou yo pran responsabilite l, paske la nan konfizyon e gen enkoyerans total tou lè 2, nan tou lè 2 bò, si w byen gade la yo, gen tou lè 2 bò gen enkoyerans, donk nou menm nou bezwen limyè, se pa bòz k ap fèt la a, dayè se yon kesyon de imaj moun ki avili sur les réseaux, si se le ka, e Peterson li dwe pran peye pou sa l fè a, e si se madam Stéphanie k ap, alò gen yon bagay tou pou n pote atansyon ak li. Yè swa nan jounal lan Stéphanie di li ansent, lè mari l tande bagay sa mari l kite l. M pa tande sa evoke maten an, donk m ap swiv toujou. Sa vle di ke la m pa konprann. Mwen pa gen mari, e pa mari m li ye, se yon moun ki mennaj mwen. M pa viv nan kay avè l. Li te di nou sa. Misye di mwen, mwen di mwen sot Jeremi, papa m moun Mibalè, manman m moun Kòniyon Granbwa. Mwen pa moun Jeremi, m pa fè pati moun sa yo. Ok. Wi, ann konkli TT. Yes. Sa vle di ke jan m di an, fè ke dosye a parèt depase nou, ke limyè fèt pou kapab pèmèt ke nou tout konprann dosye a pi klè. Dcpj, se pa blag sa ye, donk aranje w, m si ke dcpj deja devan baryè a l ap tann, paske menm jan avèk dosye m t ap trete sou bagay papa vyole pitit lan, dcpj ede peyi an, se yon ti kout men n ap bay, donk ede peyi an, paske nou tout bezwen klè sou dosye sa. Mèsi mesye, bon travay, kenbe la. Kenbe la. Wi, alò, ban m retounen sou mesaj konvèsasyon, ou pa gen konvèsasyon ak kouzin ou? Wi, m te gen konvèsasyon ansanm. Ki dènye fwa w pale avèl? Ki dènye fwa w pale avè l? E m pale avè l depi yè a. Te rele m. Apre sa, li te vin bloke m sou nimewo a, li pa Non, non. Nimewo ou montre, konvèsasyon ou te montre la a. M pa te montre konvèsasyon. Non, non, sa w t ap montre. M te montre yon foto, wi, sa yon ansyen foto. Ki nan yon konvèsasyon. Kote nimewo kouzin ou an? Al nan fenèt WhatsApp la. M son ti jan mare. Li remonte a me. Wi, paske omwen sa ou ka dispoze de sa yo. Konvèsasyon avèk kouzin ou. Li make dènye fwa moun nan te anlin nan. Se 5 me. Premye me. Premye me 2023. Sa vle di, si l te bloke w yè, l ta dwe remonte a 29 jen. Wi. Yè, l t ap di w dènye fwa moun sa te anlin. Men nimewo a. Konsa l te gen dwa pa t janm parèt tou, si l bloke l bloke l. Ok. Èske w wè konvèsasyon an? Pou Adeline te ofè pa ka ban nou kout fil, bon mwen m pa wè konvèsasyon, sinon ke m wè 2 foto ki efase depi 20 mas 2023. Non, li pa sou efemè a. Èske l ekri non? Li ekri non Adeline nan? Wi, li ekri Wadeline. Li ekri Wadeline, ki yon nimewo entènasyonal. Non men kijan w fè gen konvèsasyon ak kouzin ou an frè? Men m wè 2 grenn foto, men se foto ki efase ki remonte a 20 mas. Telefòn sa a m ta pral bay yon moun li, ou konprann sa m di w lan? M te gentan retire. Ou ta pral bay yon moun li? Wi, m ta pral bay chofè. Kot adrès li? Kot adrès li? Kote w te ekri adrès li? Adrès pa l? Adrès kouzin ou an. Enben l te isi wi. Hein? Li te isi. Se ansanm avè l m ta prale. Ansanm avè l ou ta prale? Wi. Sa di l al kite w? L ale. Bat kont sa non. Rele dcpj pou mwen rapid pou yo fè pou mwen menm a misye al jije kote nou pral jije a tande. Pou misye, pou misye, pou misye pwouve sa l ap di a youn. E dezyèmman, pou misye bay. Misye pa gen email, bon misye gen email li pa sonje modpas. Wè te m ba ou. N ap pale de. Kote l resevwa Sou yon email ke l pa sonje modpas. Tout bagay, tout dosye ap vini. Mete email la, la pral jere sa pou wè. Nou gen teknisyen nou la tout bagay. Mete email la, nimewo telefòn nan. Wi. Paske, men n ap fè travay dcpj a la. N ap fè dcpj. Non, men, ou konn poukisa mwen m dakò sa Theriel sot di a, m te di l avan tou, wi. M te di konsa fò yonn nan yo koupab la pou yo peye pou sa. Paske, on pwoblèm konsa, gade, tout sosyete a mobilize, wi. Si w gade byen, papa, manzè te ka viktim yè. Yè m ap sot Mibalè, m ap fè. Se manzè ki fè Piti la vòlè oh fè ti gason Yè map sot Mibalè m manke mouri misye pa konn si map vin sot Mibalè non lèm dil map vini poum vin jere bagay la misye siprime 2 mesaj yo sou telefòn mwen li dim oh oh anou oh ou bon wap bay tèt ou pwoblèm konsa sa fè nou pa eseye antann nou sa w di a e pa sa l ye. Misye genlè pa twò fò nan bagay yo. Men kiyès ki te fè l pou li? Sa k te fè bagay Sa k te fè email la pou ou? Sa k te fè yo? Se yon neve m ki te fè l mwen. Kot neve w la menm? Li la. Ou pa fè ou pa vin ak misye. Oh guerrier m pèdi. Ok. Bon Guinness pou mwen silvouplè. M pèdi. Bon ban m bon ti dlo. Kòm jodi a e vandredi m reziye mwen men m pèdi. Si n rive papa m wè de blofè n ye m ap fè yo marye nou tou. Mwen menm, mwen menm, non. Mwen rive pou yo kondane l, misye rive pou misye pran prizon pou sa l fè a. Ou wè m te ka gen pitye pou misye. Men pa rapò misye ap plede li di li sesi mwen vòlè kòb li mwen sesi e misye ap bay manti. Misye sipoze pran prizon pou l peye manman l. Alò misye di se ou k ap bay manti tou. Non an men kote l ap peye manman l kote m jwenn kote m jwenn kòb sa mesye men telefn men se sèl kòb sonografi a m ta pral fè a m pran m peye machin m fè tout pakou m vin la wi. An lòt la Johnny Swag la. Misye sal imaj mwen, misye sal imaj mwen, mwen ki te konn ede manman m tout Ok, dakò. Sa n ap fè la menm Johnny? Sal imaj manman m imaj mwen. Ou pral verifye e. Lè n soti de èske moun yo yonn konn lòt, èske yo abitye pale, èske yo abitye rankontre, n ateri nan vwayaj misye. Fòk nou konnen èske se pa yon vwayaj misye envante de tout pyès, pou n konnen ki motivasyon misye. Ou konprann? Si w di w prale Biden ba yo la. Sa vle di, tankou, tankou. M mèt kalme m, m pa vle fè pwofesè. Kouzin li, yon kouzin ki rele Wadlin. Aplikasyon pou li. Wi. Oubyen pa mail. Otorizasyon vwayaj la, kote yo te voye l ba ou? Sou mail oubyen sou WhatsApp? Sou WhatsApp telefòn. Sou WhatsApp, montre nou l sou WhatsApp. M te siprime l paske m ta pral fè kado telefòn sa. Oh, misye te bann vòlè sa vre, se avan. Èske lè demwazèl la t ap vwayaje a. Peterson, lè demwazèl la t ap rantre nan otèl la, èske w te pran nif li tou? Si m te fè foto? Èske w te pran nif li tou? Non, e nif pa m yo te pran. Non men n pa t antre ansanm. M te antre avan l. Wi men lè l ap rantre li menm. Yo pa t pran kenn nif pa m. Swag, Johnny Swag. Gade lè m fini papa. Telefòn mwen k pa bon la. M t ap gentan rele w dcpj wi. An nou men fè sa wi. M t ap gentan rele sa. Mwen gentan fè twòp tan la. Ay gade la repiblik pèdi twòp tan nan bagay sa gade. Mwen gentan pèdi twòp tan la e pa pou anyen non fèm pèdi tan Plis de 30 mil moun ki te travay yo la pou ap swiv nou. Si se mwen ki koupab kondane m se Johnny ki koupab kondane Johnny. Ou konn di misye ou renmen l anvan anvan nan telefòn? Wi nou konn ap pale pa gen m pa ka kache w nan bagay nan renmen ou wè sa m vle di w nan renmen depi e pale w ap koze tout tan. Wi mwen konn di mwen renmen tanperaman w pa rapò ou son moun ki bay figi trè dou trè inosan men mwen menm m pa t konn si se sa k te kache dèyè vizaj li. E sa fò e nan lavi. Misye di m konsa, lè w vin di l ou ansent, li di l pa gen pwoblèm, l ap pran a tout pitit la. Li te di w bagay sa vre? L ap pran m a tout pitit la. Bon Johnny, ki jan Johnny, ki lajan Johnny genyen nan men l konsa Lè w retrase, lè w retrase apèl yo, m panse ke y ap Pou Johnny ta di m konsa l ap pran m a tout pitit. Sa Johnny ap fè pou l ta pran m a tout pitit? Bon, se yon biznisman nèg la ye. Pou Johnny di m konsa, pou Johnny te di m chache yon kay pou li anojou Johnny pa janm chache kay la. Pou Johnny ta di m l ap pran m a tout pitit. Pran nimewo entènasyonal la pou mwen. M pral rele, m pral rele Wadeline nan. M pral rele. Oh, telefòn nan pa bon. Oh my God. Non, tout sa k pa bon, hein. Pa telefòn sa pa bon pwoblèm. Gade, Guerrier. Wi. Guerrier. Ok, ok. N ap raple moun yo jodi a se vandredi. Ou konprann? Jeneralman vandredi nou relativman relakse. Yeah. Ok. Kiyès? Kalen. Kot Kalen? Pran telefòn kouzin nan. Rele kouzin nan mwen. Men non, men non. Ekri nimewo a. Wi. Ok. Nou pral ede monchè, nou pral ede, nou pral ede. Ok. Bon, Otèl La Family, pa vre? Pa konsa li rele? La Family. La Family. Ba nou ti kout fil tou, mezanmi. Nou si ke nou tande bagay la. Ba nou ti kout fil. Responsab otèl sa yo menm, yo pa ka kontakte Karayib. Sa fè eko nan otèl la. Mezanmi, on bagay konsa gentan rive. Epi kòman w vle moun rantre nan otèl youn soti, yo pa di? Youn soti kite yon lòt. M t antre avan. Ou antre anvan epi m ap sòti pou yo pa, yo m ap sòti an anvlòp pou ou pa menm fè zen nan otèl la menm pou yo ta, pou otèl la ta rele la. Prete m plim nan la. Prete misye yon plim. Oh, Gary genlè pito m pran ti poz wi pase mwen. Kote twayen an? Ok. M tèlman pa ka kenbe pipi, pipi kenbe m wi. Al pipi cheri, al pipi. Al pipi ma fille. On ti poz. Kote, on ti poz. N ap pran ti poz, n ap tounen. Se sa Karayib la. O manmi lan di Junior, ou fè m panse a tèt mwen. Gade mwen ap pale non. Premye okazyon se. 98 22 99. Nasyon nou, Peterson te di w konsa, atize a Peterson, se pa rapò a sa. Sa vle di madam nan te ka pèdi lavi l. Ban m poze w kesyon sa trè rapidman. Kòm ou avwe nou ke w te gen bon pale a misye, nou pale nan telefòn, apèl videyo, gen ti foto ki echanje, gen ti pataj santiman elatriye. Èske gon moman nan konvèsasyon nou, Peterson te di w konsa ke li gen pou vwayaje oubyen l ka vwayaje oubyen li swete kite peyi a? Menm se te yon jou Peterson poko janm di m nan vi pa l ke l ap vwayaje. Peterson toujou pale de biznis, Peterson pa janm di m l ap vwayaje. Ay premye vòl JetBlue a? Ok. A vle di bay 8 è 45 a bagay konsa. Alò nou sot fon. Pandan w wè Guerrier pa pale la, n ap fè kontak a Hotel Family. Ou konprann? N ap fè kontak avèk JetBlue la. E premye eleman enfòmasyon yo di nou, JetBlue pa gen vòl a 8 è 45. Premye vòl la se 10 è, yo voye enfòmasyon e 10 è 48. Li ka twonpe Peterson. Sa k pase? E ou ka avoka Peterson tou kote? Se kouzin nan n ap eseye gade kiyès ki fè. N ap note. Talè, talè, talè. Kòman sa fèt? Lè y ap fè yon aplikasyon pou ou, pou moun yo aplike, tankou Clausel yo pa egzanp. Lè y aplike, lè y aplike pou ou, ou ba yon mel, e pa vre? Ok. Plis premye paj paspò a, e pa vre? Kounye a, lè yo apwouve w, yo voye resi a ba ou dabò. Kot resi a, zanmi? Misye di l te gentan efase l. Pa, nan, nan, pa gen pwoblèm, nou konsede l sa. Mentnan, apre resi a kounye a la, lè yo deside apwouve w. Ok, ou gen de fason ou ka verifye l. Ou ka verifye l sou case checker a. Ok. Èske te gen yon bagay yo te rele case checker? Non. Ou pa okouran? Dezyèm bagay. Dirèkteman sou mail lan. Èske sou mail ou yo te ekri w pou yo di w konsa ke yo apwouve w? Wi, sa te. Ok, dat apwouve a, kilè? M pa sonje dat la non. Pa gen pwoblèm. Ann avanse. Non, n ap avanse nan. Kounye a, e lè kounye a la, yo fin voye mail la pou ou, ki se apwouval la? Fò w enprime. Fò w enprime. Fò w al fè pwosesis otorizasyon pou vwayaje. CBP One. Èske w te fè yon bagay yo rele CBP One kote ke gon kont, bagay, eskane vizaj? Ou te fè sa yo? Wi, m te fè sa. Nan ki peryòd ou te fè sa yo? Misye pa sonje. Kiyès ki te fè l pou ou? Ou menm ki te fè l? Oubyen gon moun ki te ede w? Ou ki te fè l. Pa gen pwoblèm. Nou la. Apre yon jou, dezè, inè, menm 2 mwa. Yo voye otorizasyon vwayaj la pou ou. Lè yo voye otorizasyon an, fòk ou enprime. Ok. Sou kisa yo voye otorizasyon vwayaj la pou ou? Sou ki email? M te gentan bay email la, m te. Non, menm si se telefòn sa ou efase, ou dakò, nenpòt lòt aparèy ou antre email la, l ap moute. Wi, teknisyen yo ede m, ede m, ede m. Alò fò m di moun yo ap entèraji a teknisyen Karayib yo la. Misye di l pa okouran de aplikasyon an, l pa konnen l. Ki Tracker a. Si w pa gen aplikasyon, kòman w fè fè CBP One nan? Ann avanse, ann avanse. Se la repiblik n ap ba yon kout men. Paske mwen menm, m pa, gade, m pa pase yon bon jounen yè. E Dieu seul sait si m te jwenn Stéphanie yè. Bon, pa Stéphanie, non, si m te jwenn moun sa yè. Efemi. Si m te jwenn Efemi yè, mwen avè w te ka yon fanm, yon gason pèdi, wi. Ou konprann? Tèlman m fache, wi. Dènye email nou wè a, se 29 novanm. M pa konn si se menm email sa. Ann gade pou nou wè. Ok. Alò, gon zanmi ki rele m la. Telefòn mwen pa bon. Mwen. Wi. Ki di m ke, alò, misye di vòl la te a 8 è. 8 è 45. 45. E alòske yo di m JetBlue vòl li a se 10 è 48. Donk yo di m èske se misye ki pa konprann, piske li dwe ale 2 zè avan. Èske se sa k fè l met nan tèt li 8 è a? Wi, bon, tout sa. Ou konprann? Kisa n wè nan email yo? Yo di bagay bagay konsa. Tande Letènèl, tande. Bon. Antouka, nou pa pèdi tan sa pou granmesi non, papa. Non, non, men tande. Misye pa gen okenn tras li ka bay sou vwayaj la. Jiska prezan, nou pa ka retrase vwayaj misye a. Alò, an reyalite, sa n ap fè la a, e depi yè pou n te fè l, wi. Men, jan n di a, nou tèlman te nan yon efori, ou konprann, senpatize a sa misye eksplike a. E misye vin la, l moutre se yon nèg ki afekte. Donk, premyè demach nou, se pèmèt ke l eksplike sa. Ou konprann? Ba l benefis di dout. E si gen yon moun ki ta kapab ede l pou l vwayaje, pou l vwayaje. Men nou konnen kisa sa vle di vwayaje Ozetazini pou yon jenn, pou yon jenn Ayisyen. Nan yon kontèks sosyo-ekonomik ki difisil. Jiska prezan, teknisyen m yo gen telefòn Peterson nan men, yo di yo pa gen okenn tras vwayaj. Y al nan spam, y al nan bagay, bagay, bagay konsa. Nou ouvè mail la, pa gen bagay konsa. Tande Letènèl. Se de bagay, wi. Ok. Ki siyati w? Ki siyati w? Théophin. Théophin. Kòman sa ekri? Kòman? Théophin. W ap pale la? Wi. T H I N. Théophin, Théophin Peterson. Oh, ok. Ok. Yo ouvè email misye la. Dènye email misye resevwa se yon 29 novanm. Nou sòm an 2022 ki lye a rezo sosyal. Ki pa gen anyen pou wè a vwayaj. Ok. Ki dat de nesans ou, frè? Y ap tcheke yon bagay mwen la. 1999. Hein? 99. 99. Non, konplè. 29 avril 1999. 29 97 ou 19? 19. 19. 99. 29 avril 99. Théophin, T H, T H, O P H I N, se sa? Mèt Bigo papa, piga youn nan pati w ap eseye koutize la, non papa. Konn sa vo kò. E misye pa gen pou al vwayaj non. Piga son anak ki te di misye l t ap vwayaje non mezanmi. Monchè, wè lefèt ke vwayaj la pa klè la, ou fè m p ap ba w manti, tout sa w di yo la yo mete w an dout. Tann mwen, tann mwen, tann mwen. E, èske w byen ekri non an? Théophin, T H. E aksan egi. T H. Mwen kite kamera sou mwen, mesye. Hein? Nou kite kamera sou mwen, mesye. Ban m pase w, Bigo. Nou pral fini, wi, souple, nou pral fini. Men n ap chèche pou n gade nou menm, nan nivo pa nou, kòman n kapab chèche eksplikasyon avè nou. Men n ap chèche minimòm pou n wè èske nou ta ka konprann sa k ap pase a. An atandan, DCPJ li menm li fè oubyen li kontinye fè travay li. M pa ka jwenn nimewo lopital sa a tou li menm. Si w pa jwenn nimewo a, mwen gen moun tout espre ke m ka deplase pou al nan lopital la. Ou wè sa m vle di w la? Gentan rive, depi l pran moto. Depi l pran moto. Wi, paske. Ou wè sa m vle di w la? Paske mwen gen prèv de sa. Wi. Moun nan, m ap rele yon moun ki pou deplase tout espre. Èske, bon, talè, pa rapò avèk sa m gen nan men m nan la a, mesye, ok, ki genyen 7 è 38 la. Si yon moun sòti la a 5 è, èske l ap gentan rive Mirebalais? A 7 è 38. E 45 minit li ye. Li kapab, wi. Kote l ap, ki li ap pase sou wout nòmal? Non, sou Mòn Kabrit. Mòn Kabrit. A kilè machin la moun sa pran machin? Kounye a la se, kounye vwala, se sa k pou. A kilè moun nan pran machin? Pou l al pran machin, pou l al nan stasyon, se pa tann machin nan t ap tann li, machin nan ap chaje, sa ap pran tan. Wi. Men si se yon moun, si se yon moun, ban m di w, si se yon moun ki an prive, 45 minit ou dwe Mirebalais, depi w pa gen blokis. Lè l pase Mòn Kabrit. Wi. A li la vwa, l ap depi w ale a 5 è la. Ou konprann? Se tou sipoze rive. Men se bis. Fò machin nan, fò machin nan chaje, fò l bagay. Menm si chofè a manke yon grenn moun, li pa. Pa egzanp, nan. Telefòn mwen friz. M pa kapab. Ok. Alo? Li jwenn li sou misye vre? Ok. Non, la, men w ap ban mwen detay yo an òd, ann ale non. Ya, ya, ou m an òd la? Wi, wi. Ok, men sa k pase kounye a. Misye, nan vòl ki fèt yè lan, nimewo avyon an se 634. Nimewo flight la. Flight la fèt a 10 è 48, li an destinasyon New York. Pa t gen flight ki fèt pou, ki fèt pou. nan JetBlue. Ok? E apre sa, lè nou verifye sou pas, e, non misye ki se siyati ki se Tiroufin, epi dat de nesans li 29 avril 1999, yo bay yon mesaj pou verifye ajans ki bouk tikè a pou ou a paske yo pa t genyen l yè. Ebyen, di misye fè yon lòt bagay, donk, yo pa t genyen l sou vòl yè la. Sou vòl la. Non. Yes. Di misye fè yon lòt bagay. Ok. Bon. Kite DCPJ jan tout nèg di a fè yon bagay a misye. Wi, DCPJ a pral kontinye. Sa se JetBlue. Ok, mèsi anpil, sitwayen. Sa se JetBlue. Wi. E, donk, ou tande, wi? Tout de moun yo prè pou al DCPJ. Donk, se sa ke, si DCPJ la deja, fè nou konnen, yo kapab ale avèk moun yo, paske se yo ki dakò. Pa vre, pa vre, Théophin? Wi. Hein? Misye dòmi nan otèl la vre? A kiyès? Èske misye te dòmi a moun? M pa bliye non. Nou se sa n pa konnen. E enfòmasyon ki konfime, misye dòmi nan otèl Family vre, mèkredi a. Mentnan, a kiyès? La grande question. Edmo vin ban nou detay la. Oh, bon, e ke spò. E ou k mete n nan sa li a la. Li bon. Bon. Hein? E ke spò. Men nimewo kouzin nan, nimewo kouzin nan, m pa ka jwenn anyen sou li. Hein? Non, Edmo ap bay yon presizyon. Edmo, ann fini. Non, men fò nou fèmen. Vin pran pa m nan pito. Hein? Fèmen mikwo? Non, m panse fò nou. Non, fèmen, wi. Alò, nou fè ase la. M panse fò nou fèmen, men e gon presizyon m ap jwenn la. Ta sanble misye dòmi nan otèl la vre, paske gen yon zanmi, Loulou, youn nan responsab otèl yo, konfime pou nou. Paske la yo di nou, misye dòmi nan otèl la. Poukisa se yon chofè moto k ranpli pou ou, ranpli fich e fòm pou dòmi nan otèl la? Kiyès? Ou menm. Wi, misye te al bay mwen pou te peye otèl. Yo di anvlòp la nan men misye, li pa vle ouvè l, tèlman li pa vle ouvè l, pran pyès li, se chofè moto a ki ranpli pou li. Paske misye te kenbe anvlòp la di. Sa di gen konfimasyon misye dòmi nan otèl la. Loulou, se youn nan Loulou se youn nan responsab otèl la. Loulou, rele l paske mèt otèl la se Mesmen, misye Kanada, misye pa la. Paske m gentan fè tout ankèt yo nèt. Alò m pa ka di l te dòmi a moun non. M pa konn si misye te dòmi a moun. Men misye dòmi nan otèl la, misye vini yè, avan yè. Se chofè moto k ta, kòman chofè moto k ta vòl la rele? Alò, chofè moto a se Norvilus Willio. Se li ki ranpli fich e pou misye rantre nan otèl la. Paske misye pa vle, e misye pa t vle ouvè anvlòp la. Daprè sa moun otèl, on moun nan otèl la di ke l ki poko vle e pale. Men gen Loulou, youn nan responsab otèl la. Loulou, m ap eseye rele w la, e plizyè zanmi ban m nimewo w, paske mèt otèl la Kanada, e sèl ou menm, ou menm ki ka di nou. E sa sèlman nou bezwen. Wi, men e sekirite a di, misye di sekirite a di, efektivman, Wi, mwen. Pandan demwazèl la sòti avèk on. Mwen, misye, mwen menm, pèsonèlman, m konfime misye dòmi nan otèl la, men sa pa sifi. M ta byen renmen on responsab otèl la di sa. Avèk kiyès? Pa egzanp, gen Loulou, ki se youn nan responsab otèl la, e paske mèt otèl la pa la, li Kanada, pou l ta di sa. Men pou sa m wè deyò a la, wi, pou sa m wè deyò a la, jounalis, moun k ap tann, e m ta, e se m pap, an atandan si dcpj ap vin fè on bagay, men pou sekirite tou lè de moun yo la. E pou sa m wè deyò a, e pou sekirite tou lè de moun yo, m swete nou gen yon bakòp de CMPAP ki la avan moun yo desann. Men m toujou kenbe sa m di a. Mwen ta renmen dosye a al fini dcpj pou n konnen kiyès k ap bay manti. E nou mobilize emosyon tout moun, nou mobilize sansibilite tout moun. M ta renmen nou konnen. Non, m te jis bezwen konfime se, non, misye pa t vle ouvè anvlòp la, se chofè moto a ki. Li pa t gen malèt? Ki. Li pa t gen malèt, ti ranpli Wi. E pandansetan li di se li ki te te ranpli. Alò se tout sa, se tout sa yo devan de se, anpil konfizyon. Pandansetan, eleman an di Men kenbe pawòl nou wi, dcpj pa lwen non, kenbe pawòl nou wi. Sa m di an se reyèl. Kenbe pawòl nou wi. Misye di se li menm ki te, ki te, ki te, ki te. Eh mesye fèmen nou mesye. Sa k pase? Oh, bonè konsa? Non, fèmen kes la. Fèmen kes la. Ah, m t ap di w, oh, nou nan espas nou la. Menm lè n fèmen kes la. Menm lè n fèmen, n ka retounen. Men videyo chanm otèl la misye fè pandan l nan otèl la. Sa di gen anpil bagay ki pa di. M panse gen anpil bagay ki pa di. Ou fè videyo chanm. Ou fè videyo chanm otèl la epi ou pa fè videyo mwen. Wi, sa misye kouche. Alò madam, mwen m pa pral nan di ni ou ni li gen. E pa sa, nou pa la pou sa. Men gon kote k pou tranche bagay sa. Bagay la pa fini konsa. Pandansetan imaj mwen nan lari, m pa ta renmen l fini konsa. Komisè Lafontant ou ka ekri m fò wi. E mwen m panse li enpòtan mesye pou nou. Wi men yè misye te di ke Stéphanie ta pral Sendomeng pa vre? Kòman ou te fè konnen? E zen an melanje, zen an kloutou kloutap. Menm se te yon jou, menm yon paspò m al bay fè, yo poko janm ban m paspò a pou m ta di. Talè, ban m di w, Peterson, èske ou pale a matant lan? Ou pale avè l? Wi. Li di w ke. Kijan matant lan rele? Li di w Stéphanie ta pral Sendomeng? Li ta pral Sendomeng yè. Bon, kwè mesye a di l al chèche l. Mesye, bagay la pi konplike. E gade, wè sa n ap fè la, nou pa gen nivo teknisite pou n fè l. Nou pa gen konpetans teknik la. Ba, lage dosye a nan men dcpj, sèl ki aji. Gade, wè sa n ap fè la, nou mobilize prèske inèdtan edmi, dezèdtan la. Mwen panse l te nesesè pou imaj e dam nan, pou misye tou. Men nou rive nan limit pa nou an. Pa egzanp, m ap tann konfimasyon talè la pou m konnen si misye te sou yon lis JetBlue. M gentan e pwodui demand lan, kòm li pa osi fasil, fò w rele manadjè tou sa. M pral jwenn la. M panse nan 5 a 10 minit, m ta dwe konnen si misye te sou yon lis JetBlue. Men, bagay la flou. Misye pèdi yon bagay, e, èske nan sikonstans li di a, èske l te a dam nan? E wè misye, yo ka misye sou tanperaman l tou k parèt yon semi egare. Gen anpil bagay ki flou nan kesyon an. Èske se manti misye ap bay? Se manti misye ap bay. Wi. Men, wi, vrèman, Johnny fèmen nou, fèmen zen an. Nou fèmen zen an. Ok, men sa n ap fè. Ban m gentan prete plas Gary a toujou. Men, Loulou, souple ou ka jere fò w la wi. Loulou, youn nan responsab otèl e Family an. Ok. Jere fò w tanpri, paske la yo ka, e ou ka fèmen sa la pou nou. Men pa sèlman yo ka fèmen sa pou nou. Sa n ap fè an atandan. Oubyen mesye Mesmin ki Kanada, antre an kontak avè nou, di nou, fè nou pale a yon moun. Paske yè misye anrejistre nan, men di yè, misye anrejistre nan otèl la sou non chofè moto ki t avè l la. Misye pa anrejistre sou non l, paske gen anvlòp la nan men misye yo di l pa vle ouvè l. E kòm se yon jak te nan anvlòp la. Men m ta byen renmen, m gen ko, sa e pawòl pa m, yo di m, men pou l gen plis fòs m ta renmen se yon responsab otèl la ki te. Donk tout sa yo se de pawòl, mesye fèmen, fèmen zen an mesye. Ok. E si Bob te la, li te di, li t ap di, ale non, fèmen zen an. Jezi vin fèmen zen an. Gade, men di konsa pa bon non. Ya, se sa n ap fè. E n ap kenbe de moun yo e deyò a. Kenbe yo? Non, n ap di kenbe yo. Gen pa la non, pa nan espas la. E pa menm kote non papa. Talè. Men lapolis tou fon jan, sa m wè deyò a la n pa ka pale. Sa m wè deyò a la, il y va de sécurité moun yo tou. Odela de tout bagay se sekirite yo. E kòman komisè Pòtoprens lan ye? Guillaume Edler. Non, komisè. An panse se komisè gouvènman an. An panse se. E kòman rele ankò Guerrier? Ou se sitwayen CMPAP la ye. Ou flannè ye. M bliye non li wi. CMPAP ap vin pran. CMPAP ok, CMPAP ok. Dakò, mèsi anpil. Enben ok, mwen panse komisè gouvènman. Ok, se sa pou fèt. Pa soti non. Se a bon pou nou non. N ap, n ap. Ok. N ap fèmen parantèz la. N ap fèmen parantèz la. Donk, non, non, pa gen bagay konsa. E mete yo chak nan konpatiman nan radyo a. Nou gen espas pou sa. Gras a Dye, mete yo chak nan konpatiman. Epi lè yo an sekirite, y a va pran yo pou y a poze kesyon. Oke? E n ap pran ti poz tou kout. Ok, pran ti poz. Ti poz tou kout. Epi lè n tounen pou n vin avèk dènye liy dwat jounal la pou n bay Premye okazyon, se premye jounal peyi a. Premye okazyon. Men jodi a la si w ta vin batay avè m, ou ta fèt konnen ou pa moun. Si w ta vin batay avè m la, konnen ou pa moun. Ok. Edmond, nou pral pale avèk James, ki li menm youn nan responsab nan otèl, se Family? Family Hotel. Family Hotel. James, bonjour. Avec Florian. Wi alo bonjou Radio Caraïbes. Kòman nou ye? Wi nou anfòm e nou menm? Prezante pou nou James. James kisa e ki wòl ou nan otèl Family. Family? Mwen se James Ramy, mwen se adjwen DG Family Hotel. M ap vini. Ou tande ki dosye n ap trete la a. Di nou non, kisa ou konnen de sitwayen sa a, Peterson Théophile. Théophin. Théophin e Stéphanie? Yo di Stéphanie Joseph, Stéphanie Joseph, Yemi, Yemi Saint-Hilaire. Donk, kisa ou ka di nou? Kisa otèl lan genyen kòm enfòmasyon ke l ka pataje a oditwa lan ki li menm ap chèche fè limyè oubyen konnen kisa k pase egzakteman ant 2 moun sa yo? Ok. Bon, pou Peterson, paske nou pa okouran de Stéphanie, e nou te resevwa Peterson ki te rive nan otèl la le 28. Ok, li te rive avèk yon chofè moto ki te fè rezèvasyon pou li ki rele Wilio, Norvelis Wilio. NIF misye ki se 02 002 246 879 7. E telefòn misye se 37 85 44 37. Nou te resevwa Wilio avèk eleman Peterson. E lè nou te fin resevwa pou nou al ba yo chanm, nou te mande Peterson idantifye l. Peterson te di paspò l, kat elektoral li, tout pyès li te nan men yon lòt moun ki t ap vwayaje avè l. Antanke Norvelis Wilio ki se yon referans, ki se yon abitye nan otèl la e ki te chwazi rantre pou misye paske l te di se moun pa l. E Peterson pa t vle idantifye l paske l te di paspò pyès yo pa t nan men l, li te mande l si menm yon lisans si l pa gen sou li, li te di non, pa gen okenn pyès ki te nan men l. Sa vle di, se te. Li yo te ye. Nan men yon lòt moun k ap vwayaje avè l, li te devan chofè moto a. Te nan men moun ki t ap vwayaje avè l la. Li pa di si se yon fi, si se yon gason. Li te di nan men yon dam. Ya. Pa la swit, epi nou resevwa Peterson, nou remèt Peterson chanm. Nou te di Peterson li pou kò l. Nou pa t resevwa Peterson a moun. Sèl moun nou. Yon chofè moto a, misye t al dòmi. Chofè moto a vin tounen kote mwen. Nou resevwa misye pou kò li. Mache cho, frè m. E ou menm ou kite otèl la vè ki lè konsa? Bon, mwen m te al dòmi nan vè 2 zè. Yeah. Non, pa gen moun ki vin mande pou misye. Non, pa gen moun ki te antre nan otèl la ki vin mande pou Peterson. E nan demen lè l prale, kòman l ale? Misye soti granm maten, pa gen moun ki gintan wè l lè misye soti, paske lè l leve l ouvri baryè epi misye soti. Misye soti, misye soti granm maten, paske chofè moto a ki t ap vin chache misye pou l mennen l èpòt, daprè sa chofè moto a te di, a sizè l te gen randevou a misye a sizè, pou l mennen misye èpòt. Lè l vin, lè l vin pran misye, li kontre misye depi sou lari. Lè l kesyone, lè l rankontre misye sou lari a, misye di li mouri, lè li kontre misye, misye di l li mouri, li mouri, li mouri. Dayè, premye bagay chofè moto a te di misye, chofè moto a te di misye pa antre moun nan chanm moun ki te resevwa, moun ki te ranpli pou misye a. Moto a se li ki te ranpli pou misye? Wi, li ki te ranpli pou misye. Ok, ok. Misye pa resevwa moun nan chanm ni paske pou pwoteje dokiman yo, anvlòp lan. Se sa. Wi, alo? Non, m di, li di misye pa resevwa moun nan chanm nan pou pwoteje dokiman ki nan men misye, misye pa t ka met atè a. Sa depan. Sa depan, m pa konn pou ki rezon antre yo, sa ka rive antre yo, yo te konnen yo. Ou konprann? Paske misye te gen malèt, yon moun k ap vwayaje, li gen dwa toujou chwazi di w pa antre moun nan chanm ou pou pwoteje malèt ou. Kareman. Misye te akonpanye ak yon malèt. Yon sèl malèt misye te vin avè l. Wi, wi. Ok, donk misye te dòmi nan otèl la. Men nou pa konn si sa moun, nou pa wè moun. Non, nou pa t resevwa fi, nou pa t wè fi. Wi, moun ki nan baryè ap wè l kanmenm. Sekirite yo, sa sekirite yo di nou aprè n fin tande zen sa? Sekirite yo pa di nou si yo te, paske misye di gen yon sekirite ki ede l, ki t ap ede l chache yon anvlòp sou lakou a. E m pale a yon lòt moun nan otèl la tou maten ki pa vle non l site. Li di m wi efektivman yo t ap ede misye chache yon anvlòp. Ou pa okouran de sa? Daprè rechèch m fè, sa se yon mansonj paske m pa jwenn pèsonn ki di m, tout moun ki t ap travay m kesyone, yo di non, yo pa konn sa, istwa sa a misye. Pa gen moun ki te di misye yo te wè moun soti, pa gen moun ki te ede misye chache anvlòp. Ou di chofè moto a nan wout pou l ap vin nan radyo a la? Wi, chofè moto a, m ba w nimewo l, li nan wout deja, li te pase, li fèk apèn, li pase nan otèl la epi pandan emisyon an pran poz la, li pase nan otèl la, li nan wout, l ap vini nan radyo a la. Si l pa gentan wè yo la, l ap wè yo dcpj oubyen komisarya Pòtoprens. Ah bon. Mèsi bokou vye frè. Ok. Dakò, mèsi anpil James. Orevwa. M ap eseye rele chofè a la. Nou chache, nou renmen zen. E sa k pou rive nou? Lamizè pa fasil. Sa m wè devan radyo a la? Stéphane pa konn vin travay bonè. E, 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 kòman si sila rele? Ti Pilo pa konn vin travay twò bonè ke sa. Ebyen, Guerrier, nou te kontan resevwa w nan Maten Karayib. Mèsi bokou, se te yon plezi. E kite yon nimewo telefòn nou. Si moun ta vle ede w. Ban m fini. Ban m bay yon anons pou Bigo la. Atelier de formation, sal, se sa nan Inivèsite Kiskeya, pa vre? La communication intellectuelle et le développement personnel en temps de crise, quelle opportunité? Entèvenan yo, se D'Angelo Nea, Richardson Bigot, Hancy Pierre et Gallardo Honoré. Se 30 jen. Ki lè ki 30 lan? Se jodi a? Jodi a. Ok, jodi a a 9 è. Wi, se nan Inivèsite Kiskeya. Donk, tout moun envite pou al patisipe nan atelier de formation sa. M ap bay anivèsè yo pou m fini. Oh, oh. M potko bay yo non. Ret nan zen. Ret nan zen kounye a. Ok. Rodeski Alexis ap fete, Alex Moïse, journaliste depi Jakmèl ap fete. Se majistra Lourdy César ki panse ak li. Majistra Lourdy César ki ap fete li menm demen. Donk deja nou di li bòn fèt. Lafleur Alain ap fete, se Patricia Blaise ki panse ak li. Pastè Vernet Michel ap fete, se pastè Dayiti ki panse avè l. Sarah Fedna Frédéric ap fete jodi an. Frédérica Jean ap fete egalman jodi an. Genyen Osther Gerlord k ap fete jodi an. Genyen Merline Jean Bòn fèt, k ap fete. Se Gaston, Gaston Wilson ki panse avèk li. Genyen tou Dashmy Georges k ap fete jodi an. Donk nou di li bòn fèt. Epi genyen madam Solange Garreau k ap fete demen. Nou di li bòn fèt. Se Sendy Garreau, pitit li, ki panse ak li. Mèsi non, mèsi. Nou konnen te kontan resevwa w. Stefano. Hein? Stefano. Deyò. Di Stefano. Kè Stefano ya? Alfredo. Stefano. Zè poko fini non. Zè wap fè lòt la. DCPJ sèlman. DCPJ sèlman. M konnen nou mès nou. Wè ann kolabore avè w. Li va kolabore avè m. Lòt pi ta la lè m rele m ap ann ap vin di m non. Lankèt, lankèt, lankèt. Men lè m vin la, si m t ap m t ap kouri wi. Pou sa m wè devan radyo a. M wè nèg yo kagoule, gwo zam. Jounalis plis pase lòt la wi. Men DCPJ sèlman, wè jan nou fè ple avè w, nou gon bagay nou lonje ti bagay ba w. Ou son moun konn n ap chache yon bagay nan men w, ou p ap vle ban nou l. Ok. Mèsi Guerrier, se te yon plezi pou te la avèk nou. Talè. Non, non moun m ap chache. Oh! Ok. Yo poko misye a? You Benta ap fete jodi a. You Benta kisa? You Benta. Wè n ba w tan pou chache rès la. Misye strese. Menm modpas telefòn li l bliye. Bòn fèt You Benta. Paske m pa sonje, non m pa sonje siyati a. Alò se Jean li ye, se Jean. Men m kwè non mari l ladan li. M pa sonje non mari l. Ale, bye bye tout moun. Antouka, mèsi anpil Guerrier. Li fè 9 è 10 e n ap antre dirèkteman nan Maten Karayib. 94.